bonjou, bonswa, sa depan de lè ke n ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou platfòm pa w la ki se Grandans M Fèt avèk zanmi w James Stephen, prezantatè platfòm sa. Si se pou premye fwa ou gade videyo sou chanèl la, abòne avèk chanèl la, se sèl mwayen w ap kapab rete konekte avèk nou. Lè ke nou pibliye videyo, w ap jwenn li dirèkteman sou telefòn ou. Pandan n ap mache, nou rive nan yon zòn sou Chanbelan, zòn sa a rele Plan Nò. Nou lan Plan Nò la, nou lan tèt mòn lan, n ap gade Plan Nò, n ap gade tout kay yo sou zòn Plan Nò. Zòn sa a gen anpil difikilte ladan. Wout depi soti Jeremi pou rive Damari ale Anzdèno, Lèzirwa, dènye bout pwent peyi a, gen anpil difikilte nan wout sa yo. Ebyen, nou Plan Nò la, n ap gade plizyè timoun nou wè ki travay y ap fè. E y ap fè yon travay ki estrèmman enpòtan. Yo chaye tè, yo chaye wòch avèk pikwa nan men yo, avèk pèl, y ap konble wout la, y ap aranje wout la, jis pou machin ak moto pa fè aksidan. Paske a chak fwa gen lapli, gen gwo tou ki fouye nan wout la, wout la toujou gen difikilte. Mesye sa yo, yo se pitit peyi a. E yo itil peyi a anpil. Paske timoun jodi, granmoun demen. Si toutfwa, jounen jodi a, nou pa pran ka timoun sa yo, se yo menm k ap vin tounen gwo danje nan kominote Plan Nò a. Se yo menm k ap vini rale zam sou moun pou bare moun nan wout la. Men, si ke jounen jodi a nou pran ka yo, yo kapab soti pi bon moun nan sosyete a demen si Bondye vle. Yo kapab rive nenpòt sa yo vle rive nan vi yo paske yo piti toujou. Ebyen, mwen pral fè nou tande nèg yo, m pral fè yon ti pale avèk mesye yo jis pou nou tande ki nesesite nèg yo genyen, kisa ki rann yo ap fè travay sa, kisa ki koz yo pa al lekòl, paske yo ta sipoze lekòl lan jou sa. Zanmi mwen yo, an nou swiv gran entèvyou sa avèk ti mesye yo pou nou tande tout nesesite yo ki rann yo la jounen jodi a. Avanse non. Mesye, kijan nou ye? N anfòm? N anfòm. Ok. E nou nan zòn Boukan la, zòn sa li sitiye a Chanbelan? Plan Nò. Plan Nò, sou zòn Chanbelan? Wi. Ok, espesyalman, mwen wè n ap fè yon bèl travay la. E nou wè wout la gen anpil difikilte, lapli tonbe, wout la fouye. E Leta pa menm fè yon bagay nan wout la ditou. Yo pa menm fè anyen. Men espesyalman, m estime ke nou gen yon gwo travay n ap fè. E tout timoun sa yo, so, yo gen anpil enpòtans nan sosyete a. Nòmalman, nou wè gen de zòn kijan ki timoun yo ye, kijan y ap viv nòmalman. Tout sa y ap fè a, yo fè wout la, y ap mete wòch, pran pikwa, mete tè nan wout la, e tout sa yo, jis lè yon moun pase, yon bon samariten kapab voye je sou yo, kapab ede yo, ba yon fonksyònman pou yo viv. Nou menm lan Grandans M Fèt, nou la pou n fè w viv tout sa k ap pase nan depatman. Men nou la pou nou ede moun tou. Sa jis touche m, se sa k fè m fè videyo sa. Ti mesye, konbyen tan nou genyen? E la nou toujou ye chak jou? Wi. Nou toujou la? Ok. Kijan w rele, zanmi? Wi, Jackie. Kòman w rele? Jackie. Chalky? Wi. Ok, ok. Kisa w fè menm? Travay sa fè. Travay sa? Wi. Travay sa fè w al lekòl. Ok, ou lekòl tou? Wi. Ki klas w ap fè? Dezyèm ane. Dezyèm ane. Ki laj ou? 3 an. 3 an? Wi. Ok, ou pa al lekòl 3 an, ou pa ka gen 3 an, monchè. Pa bay, pa bay, pa bay manti. Ki laj ou? Ou ka gen, ki laj ou gen? Ou pa konn laj ou? Ok, ou pa konn laj ou? M konnen, m pa vle bay. Ou mèt bay li. M gen 12 an. Ok, pa gen pwoblèm. Misye di li gen 12 an. Se yon timoun 12 an k ap fè anpil travay. Ou konprann, k ap ede kominote a, k ap mete wòch nan wout la, espesyalman pou machin kapab pa fè aksidan, pou moto pa fè aksidan. Se yon gwo travay nèg yo ap fè, yo itil kominote a. E ou menm zanmi, kòman w rele? M rele Gladimy. Gladimy? Wi. Ou se timoun zòn nan? Wi. Ok. W ap fè yon bèl travay la, wi. Wi. Ou itil kominote anpil. Wi. Ok, sa fè plezi. Ou lekòl? Wi. Ki klas w ap fè? Twazyèm ane. Twazyèm ane, ki laj ou? 11 an. Ok. Misye gen 11 an. Ou wè, yon timoun 11 an. Gade travay y ap fè. Shit, peyi Dayiti. Yo, sispann vo, nou sipoze voye je sou peyi a. Ou konprann? Nou dwe voye je sou peyi a. Gade timoun k ap fè travay nan peyi a. Yo te ka itil peyi a. Yo ka fè plis toujou. Ede yo silvouplè. E ki laj ou zanmi? Kòman w rele avan tou? Anderson. Anderson? Wi. Ok, pale pli fò. Ki laj ou? 11 an. Ok, Anderson gen 11 an. Se yon timoun nan lokalite, kòman lokalite a rele ankò? Plan Nò. Plan Nò. Nan zòn Chanbelan. Nou Plan Nò la. Konprann? Ya, nou Plan Nò. E Anderson, travay sa w ap fè l lontan? Wi. Ok, nou siviv ladan, nou jwenn ti kòb nou, nou peye lekòl nou, tout sa? Non, pa sou, non, sa e kòb, sa e kòb pou nou manje. Avanse. Donk, ou lè n fè travay sa, avanse non ti mesye. Nou kolabore. Èske lè n fè travay sa, e moun yo, yo pa ban nou kòb? Non, depi yo wè n depi anba, e lage yo ap lage gwo gaz. E depi yo wè n depi anba, kisa yo fè? E gwo gaz yo ap lage depi anba. E, epi n ap fè bèl travay sa. Gade kijan, gade, gade, gade kijan nèg yo mete bagay sou wout la, yo fè anpil bagay. E nèg yo ka amelyore wout la. Ou konprann ki fè tout tou sa pa bagay. Men espesyalman, jan m di n lan, n ap fè yon bèl travay ti mesye. Ok? Nou fè, yo pa ban n kòb. E kounya yo ban 25 goud. Yo ban 25 goud kounya? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. E mwen menm, m ap fè tout sa k posib. M ap, e, sali. Ok, m ap ede nou nòmalman. Paske nou fè, n ap fè yon gwo travay la menm. Yon gwo travay. E ki posib, yon gwo travay. Men, pou sa, jodi ki jou la, nou pa, pou sa nou pa al lekòl? Madi, ok. Pou sa nou pa al lekòl jodi a? Nou poko gen liv. Nou pa gen liv? E vre? Men gen lekòl, nèg yo poko al lekòl? Nèg yo poko al lekòl la? Ki fè nèg yo poko al lekòl? Èske ou pa gen, nou pa gen telefòn? Nou gen telefòn, wi. Bon, m ap di nou kite yon nimewo. M ap bezwen yon nimewo pou nou kite. Nèg sa yo pa gen liv. Nèg sa yo pa gen liv, wè. Wè ki travay y ap fè? Yo lan wout, y ap mete bagay, moun ap pase, jere nèg yo. Nèg yo pa gen liv. Ou konprann? Tout moun konsène yo, e pa rete pou n ap gad videyo a sèlman. Nèg yo pa gen liv pou y al lekòl, nèg yo pa gen lajan pou yo peye lekòl la. Ou konprann? Ebyen, sa m pral fè la, e nèg sa yo, mwen pral retounen sou nou, m ap bezwen nimewo, yon nimewo pou n kite. Nèg yo ap gen liv, yo pral gen liv, e lekòl yo ap peye ane a, nan zòn Plan Nò. Ok? E mwen renmen sa anpil, mesye. N ap fè yon gwo travay. Ou konprann? Yon gwo travay. Peyi a bezwen nou, mesye. Se ti jèn nou ye, men peyi a bezwen jèn tankou nou. Sa n ap fè a, menm lè nou fè l pou n viv, men li gen anpil enpòtans. Ok? Anpil enpòtans. Lè nèg yo wè nèg yo ap ranje wout yo la, depi anba sa, yo mete. Kisa? Yo mete ak gwo gaz. Ok. Yo pa kanpe, malgre nèg yo, tou sa nan wout la, nèg yo ap mete tè, pran pikwa, yo konble kote gen espas pou yo, pou moun pa fè aksidan kèlkonk. Yo pa ba yo kòb kèlkonk, yo pa fè sa pou yo? Non, yo pa ba yo kòb non. Ok. Ebyen, zanmi mwen yo, mwen renmen nou anpil. Ok, mwen renmen nou anpil. Wè, nou byen lwen la, nou nan zòn Plan Nò, sou Chanbelan. Ok. E, n ap gade la, se yon zòn ki nan depatman Grandans lan. M fè videyo sa live pou yon rezon. Kounye a la, men sa nou pral fè. Bon Samariten yo, nou ede timoun yo. Nou ede yo. Ok? Sa k kapab ede, ede yo. Paske n ap fè yon travay a kè. Nou pa fè yon travay nou menm, e dèske nou fè yon travay pou n soti tèt nou. Nou pa fè sa. N ap ede moun. Moun ki kapab ede, ede timoun Plan Nò yo ki pa ka al lekòl, ki nan wout k ap fouye tou kèlkonk. K ap fouye tou, e mete wòch jis pou machin pase, pou yo pa fè aksidan. Epi lè moun pase, moun ap di men 1 dola, men 5 goud, men 10 goud, men 25 goud. Sa pa ta sipoze fèt. Yo ta sipoze lekòl nan moman la. Nou wè? Ebyen, m ap kite, m pral pran nimewo nèg yo. M ap pran nimewo nèg yo. E apre sa, M ap kite nimewo Grandans m fèt, kontakte nou. Timoun sa yo, m ta swete ke pi devan, pou n retounen la, pou n ba nèg yo rad pou yo met sou yo, ba nèg yo liv, bag nan do yo pou y al lekòl. Sa pa anpil. Konprann? Espesyalman, si pa gen moun ki fè sa, mwen m ap fè sa kanmenm. Ok? E kontakte nou nan 31 29 34 83 pa WhatsApp, nan 31 29 e 34 83. Oubyen kontakte nou sou grandansmfèt a komèsyal 2000. Grandansmfèt 2000 a komèsyal dot com, ok? Ebyen, zanmi m yo, m ap di nou babay, n a wè pou pwochèn videyo. Nou prale Dam Mari la, nou sou wout, e sou wout nou ye, n ap fè ti videyo sa yo, dakò? Bye.